So, jodi a, jan n te di li yè, nou ta pral gade yon aspè teknik sou eleman de garanti ke yon moun nòmalman sanse ke li ta dwe genyen, si pou l ta kòmanse fè envestisman nan STEPN, pou li kapab mache pou vin gen disiplin pou li fè egzèsis. Pa bliye, mwen menm, mwen itilize ekspresyon mache a paske m achte yon tenis Walker. Ok? Donk se mache m ap mache. Men anndan STEPN, ou kapab kouri. Ou gen tenis ki se runner, ou ka kouri. E gen jogger, ou ka fè jogging. Ok? Gen yon katriyèm tenis ki se trainer. Donk ou ka toujou fè tou le twa bagay sa yo a lenteryè de menm tenis trainer a. Ok? Donk trainer a ba w plis pèfòmans. Alright? Trainer a ba w plis pèfòmans. Donk, ou kapab achte yon trainer, w ap kouri avèk li, w ap fè jogging avèk li, w ap mache avèk li san pwoblèm. Men yon walker, ou pa ka kouri avèk li, ou pa ka fè jogging avèk li. Yon runner, ou pa ka mache avèk li, ou pa ka fè jogging avèk li. Ok? Paske gon kontè nòmalman nan aplikasyon an ki ba w a ki ritm ou dwe mache. Ok, ki ritm ou dwe mache. Si w ap kouri, ou kouri twò vit, ou p ap fè GST oubyen GMT, ou gon nivo pou kouri. Egwi an ke nou wè la, se li menm ki montre w ki tras pou dwe genyen. Ou pa dwe depase anba egwi an, jan n ap gade li la. Ok. Ou wè kote tras vè la ye a. Donk, nou pa ka, fòk ou nan mitan, jisteman, o milye. Depi ou pa o milye, ou anba agoch ou adwat. Donk, w ap mache pou gremesi, ou p ap vrèman ganye token. Donk, sa se teknik pou w konprann. Sa fè m itilize ekspresyon mache pou mwen menm pèsonèlman, men ou ka alafwa kouri, fè jogging, epi mache nan aplikasyon an. Mentnan, m pral gade avèk nou, jan n di a, yè, m te di garanti ke yon moun genyen, premyèman, w ap vin gen disiplin pou w kapab pratike egzèsis ou, paske STEPN se yon gwo ensitatif ke l ye. Non sèlman li trè enteresan an tèm de aplikasyon, tout bagay ki ladan ni kòm eleman, men w ap monetize, w ap bati richès nan kriptomonè. Kriptomonè pral pran anpil valè nan lè pwochèn zane. Donk, ou p ap mache jis pou w vin gen egzèsis, I mean, disiplin e pou w jere sante w sèlman, men mach ou yo pral konte. Chak grenn pa kapab on dola. Chak grenn pa kapab on dola. Chak grenn pa te deja prèske 9 dola, 10 dola. Ok, donk, si ou rive fè kantite de pa ke w ap fè yo, epi ou wè w ap ganye dola pou yo, donk, ou t ap prefere fè jounen ap mache san w pa al travay. Alright, so, ann gade avèk mwen egzakteman eleman sa a ke m te kòmanse mansyone yè la, kote ke m te di ke lè yon moun ap envesti nan yon pwojè ki lye avèk kriptomonè, genyen de bagay ki dwe enterese w. Premye bagay ki dwe enterese w, se market cap la, kapitalizasyon bousyè la. Konbyen kòb ki deja nan pwojè a? Sa vle di kisa? Sa vle di si m deside envesti 100 dola kounye a nan kèlkeswa pwojè kripto, èske li gen posibilite pou 100 dola m nan vini 200, 300 dola, 400 dola, 500 dola? Kisa ki pral fè 200 dola m nan vini, 100 dola m nan vini 200 dola, 300 dola, 400 dola? Se kantite kòb ki pral antre nan pwojè a apati de lè ke mwen menm mwen achte kantite m achte nan pwojè a. Si on pwojè deja a 1 milya de dola, ok, kòm kapitalizasyon bousyè, pou mwen rive genyen 200 dola, fòk li genyen otomatikman le double. Ok? Donk fòk li gen 2 milya de dola ki envesti ladan l. Donk, si yon pwojè ke nou konn jwenn meme coin yo a, ann di 5000 dola. Ok? Si m mete 100 dola ladan l, li riske anpil. Yon pwojè ki a 5000 dola, li pa menm konsidere kòm yon token. Ok? Li konsidere kòm yon meme coin. Ok? Donk, si m jwenn li a 5000 dola, epi li rive 10 000 dola, 100 dola m nan deja tounen 200 dola. Ok? Donk, sa se pou moutre nou. Men li pi fasil pou ke yon pwojè soti 5000 dola pou li rive 10 000 dola ke yon pwojè soti 1 milya dola pou li rive 2 milya dola. Se osi senp. Ok? Paske de 1 milya a 2 milya, donk ou bezwen 900 milyon dola. De 5000 a 10 000, ki se le doub, ou bezwen 5000 dola. Donk, yon grenn moun pou kont pa l ka mete 5000 dola, men fòk ou gen dè santèn de moun, menm si gen yon grenn moun tout ka mete 1 milya dola nan yon pwojè, men ki kantite moun ki pare pou mete 1 milya dola nan yon pwojè kripto? Trè pe. Men genyen anpil moun ki pare pou mete 5000 dola nan yon pwojè kripto. Donk, se sa ki eleman pou konprann. Lè pwojè a gen ti kòb nan kapitalizasyon, li riske plis, ok, paske li pa gen anpil kòb, donk mèt pwojè a ka deside kanpe pwojè a, si l gentan fè kòb, ou konprann, li kraze pwojè a osi fasil konsa. Enben, si yon pwojè gentan gen 1 milya dola, yon nèg pa ka fèmen yon pwojè a 1 milyon dola osi fasil konsa, ok. Mentnan, se dezyèm aspè a ke nou pral gade. Aspè itilite pwojè a, ok. Yon pwojè gen dwa gen anpil kòb ladan l, li pa itil. Yon pwojè gen dwa gen yon ti kòb ladan l, li gen itilite. Tout pwojè k ap rete plis nan mache kriptomonè a, se pwojè ki gen itilite. Depi yon pwojè pa gen itilite, l ap disparèt. Bon, osi senp ke sa, mezanmi. Si yon bagay pa itil, a kisa ke yon moun kapab sèvi avèk li? Kisa l ka fè kòm rezoud kòm pwoblèm? Kisa ke li menm li pote kòm valè ajoute? Bon, l pa itil, se jis yo kreye yon token pou yo kreye yon token, men li pa gen kenn valè itilitè. Sètadi ke, pa egzanp, Ethereum, ki se youn nan token, kote ke yo, li gen pwòp blockchain pa l, ok, gen anpil lòt bagay ki ap devlope, se sou Ethereum ke yo devlope yo. Donk, sa, Ethereum pral trè, trè lwen, e yo menm prevwa ke Ethereum pral pi lwen ke Bitcoin. Ok, yo prevwa ke Ethereum pral pi lwen ke Bitcoin, paske Ethereum gen plis itilite pase Bitcoin. Donk, ann nou rete sou sa pou nou kapab vrèman montre w sa n ap montre w. Ann gade ansanm, jodi a ke ki kantite kòb ki genyen nan GMT, GST, padon. Ann pran GST dabò. GST gen 11 496 561 dola. Ok, pandan ke n ap fè sa, paske se yon mache ki volatil anpil, li ka monte, li ka desann. Ok, donk pandan ke n ap fè videyo sa, m ap montre w egzakteman, sa se kapitalizasyon bousyè GST, ki se coin de baz la. E nan menm prezantasyon sa ke w ap gade la, se sou CoinMarketCap, ok, ke mwen menm mwen pran li. CoinGecko, padon, se sou CoinGecko ke mwen pran li. Donk, ou kapab al verifye sou CoinGecko, w ap wè ke egzakteman all time high GST, li te gentan rive egzakteman nan 8 dola 51. Ann di 28 avril 2022, li te gentan rive nan 8 dola 51. Pi ba ke l te rive, se te 15 jen 2023, li te rive a 0.011 dola. Ok, resaman la, donk li te kontinye desann, li te 0 pwen, ok, all time low. All time high, all time low, ok? Donk li te rive 0 dola, li te rive 0 dola 011, ok? Sa se pi ba ke l te rive. Mentnan, ann pran GMT. GMT jodi a, li gen yon kapitalizasyon bousyè, market cap li ki se 219 milyon 429 375 dola aktyèlman. Ok? Donk, all time high. Donk, enfòmasyon sa yo, se jis pou m kapab ede nou wè egzakteman ki valè kòb ki genyen nan tou lè de coin sa yo. Men, mentnan, nou wè GMT genyen 200 milyon dola, nou wè GST genyen 11 milyon dola. Donk, gen anpil opòtinite nan GST. Si w achte GST kounye a, li moute 200 milyon dola, w ap gentan fè yon pakèt kòb. Si w achte GMT, li rive 300, 500 milyon dola, w ap double kòb ou a. Alòske GMT, ou bezwen apeprè 30 milyon dola, mwens ke 30 milyon dola pou kòb ou a double. Ok? Donk, sa se egzakteman aspè lè market cap pwojè a fèb, ki avantaj ke w genyen si w antre nan pwojè sa a, men ki risk ke l genyen tou. Mentnan, se itilite pwojè yo. Donk, èske GST itil? Ann di byen, jodi a STEPN se youn nan aplikasyon, jan n di a, ke anpil moun pral enterese ladan l, paske ou pral konnen ke li monetize. GMT se rekonpans ke w ap genyen, ni GST. Èske l pa itil? Èske w pa gen yon itilite? Byen ke l bezwen gen plis ke sa. STEPN reponn a yon bezwen, bezwen reyèl, nou tout nou konnen li. Mwen menm ki vin gen disiplin jodi a, se gras a STEPN. Alright? Pou m fè egzèsis de tou lè jou. Donk, sa yo se de eleman ekstrèmeman enpòtan. M te vle atire atansyon nou sou yo kòm eleman de garanti, jan nou t ap prezante li a. Alright? N ap jwenn enfòmasyon nan deskripsyon chak videyo yo. Nou kapab vrèman analize yo, gade yo. Men n ap rete konekte. Nou se Stephen 10 Haiti. Let's go!